Boule tèt ou a byen m nan tou wi. Hi guys! Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Se Veronica. Jodi a mwen tounen back lakay ou avèk yon nouvo videyo pou ou. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi a chak grenn nan nou ki la avèk mwen depi oparavan. E mèsi avèk ou menm ki fenk vin sou chanèl la. Non pa m se Veronica Bonheur. Ann kòmanse videyo a. Videyo jodi a timoun, jan nou ka wè la m chita. E se yon prank, ok? Deja, prank nimewo 2 sou chanèl la. E prank jodi a, e se yon ti eksplikasyon pou m ba nou de prank lan, pou nou konprann prank lan. E m pap fè twòp pale anpil pou prank lan pa twò long. E m t ap pale yon bagay avèk mesye a, epi tou, tankou yon konparezon ide n ap fè, m pa an akò a sa l di an, li menm li pa an akò a sa m di an. Kounye a la nou menm nou konn fanm, kòman fanm sa ye, mwen menm ki montre m, m pi, m pa montre, li santi m fache oubyen bagay sa, m pa konn. Kounye a la, m di a, ban m tou fè l, ban m vire, ban m tou prank li, ok? Ban m ba nou tande dènye voice nou te pale a. Kòmsi ou bliye bil kouran yo voye pou nou an ki nenpòt 200 dola, 150 plis penalite a. M pako menm peye l, m poko menm konn kòman m pral peye l toujou fè kòmsi ou bliye bil kouran sa. Ok, sa se de yon bagay nou t ap pale, ok. E kisa m pral di? E m ap tann li vini, m gentan chèche kote nan kizin nan, m ap bat pou m fè prank lan nan kizin nan paske l ap vini a 7 è di swa, kidonk salon an ap vrèman fè nwa, e ap gen, nou wè la, m nan salon an sèt, men e solèy ki genyen la nan moman. E m ap di l, m pa ka nan relasyon toksik sa ankò, relasyon sa pa bon mwen, ou konprann, m p ap rete, m ap met yon malèt kanpe nan kizin nan, e m ap di l m pral fè de twa jou kot kouzen m nan, ann atandan m ap kenbe timoun yo pou li, pou l ka al travay, pou l degaje l, pou l jwenn moun pou kenbe pitit li, m p ap kenbe pitit ankò. Timoun pral manyen ban m misye, ok, m pa konn kòman prank lan ap pase, m ap jis mete agiman, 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 m jis ba nou men ki rezon fè m fè prank lan, kòmsi ki bò prank lan soti, ok. M swete prank lan byen pase, m gentan jwenn kote m met kamera, m ap bare l avèk yon sèvyèt, m p ap try pou m filme twò long pou kamera ka ban m sa m bezwen an, paske kamera kòmsi gen yon tan l ka filme, sa vle di depi l filme twòp li vin cho l ap fèmen, m pa vle l fèmen, sa k fè m fè prank lan vit, m ap pale byen vit, m ap bagay pou m wè reyaksyon l, epi tou pou m ka pran misye nan prank lan la, pa! Nou konn gason, depi fanm nan te la avè yo, fanm nan gentan di l pa, li p ap ret ankò bagay sa yo, nou konn sa ka. Prèske sa k ap soti, ok. M swete n ap renmen prank lan, abòne, pataje, like, aktive ti klòch notifikasyon an pou lè m lage yon videyo pou w ka premye moun ki wè l, ok. Pa bliye Team Veronica nan building nan, pa kite l anba, epi ret branche, baw! Ok timoun, prank lan pral kòmanse. M vin fè yon tou nan chanm timoun yo, men kòman m abiye, m montre nou. Ti tenis Gucci, pantalon jeans, epi tou. M al montre nou malèt la. Ok. Pase li gentan la, m gen 6 è konbyen. E, pase li ka rive la nan 7 è, 7 è yo. Dèfwa li konn rive a 6 è konbyen tou, m pa konn lè a egzak. E m pa vle ekri l pou m mande l ki lè l ye, a ki lè l ap vini. E m ap jis prepare m, ou konprann? M pral met timoun yo nan chanm nan la, m fèmen yo pase yo p ap kite malèt la. Epi tou m ap tou al ranje kamera a, mete kote manje la, m bare tout bagay. Dekwa lè l vini pou se pa lè sa m ap fè tèt cho. Ok? Prank lan pral kòmanse. Yes! Ann ale. Bye! Ok men mwen, sa se malèt la. Li di lè l vini se la l ap kanpe. Li ka avanse wi. Mwen konnen l wo m pa vle kamera pa pran l si l avanse. Mwen panse l ka apiye la. Oubyen l ka avanse la. M ap bat pou m kanpe nan zòn yo la pou m pa bare l pou l ka wè m. Ok ret branche paske m di nou sa kamera ret branche. Kamera pa fikse. Ok. Nou wè m byen? Ok. E la m lòk pòt la. Poutèt kisa? Son mwayen m ap fè pou m bay kamera, timoun, m pa vle l si wè kamera. Ou wè m oblije m gon sèvyèt, m fon tou ladan l. Lè prank lan fin m ap montre nou. M fon tou ladan l pou bay kamera antre. Epi tou, m pral oblije bare nou timoun. Pase m ap nèk mete sa sou sa konsa. N ap tande vwa a. Epi tou lè m antre nan bon sijè a, pase m pa vle l nèk vin la pou l wè kamera prank lan ap gate, m pa vle prank lan gate. Oubyen m pa, m ap try, m ap try m kite l konsa, m pa vle nou pa jwenn anyen, fò n jwenn tout bagay. M ap eseye met sa konsa la. Ok. Konnen m te prank li deja. M pa konnen si nou byen wè m. M te prank li deja, m kite l konsa. Bondye k konnen. Wi, m ap fon ti avanse bwat cornflakes la konsa. Epi tou, apre m ap met pouse nan plas li. Pase mwen menm tankou m depi yon moun prank mwen yon sèl fwa, depi m vin lakay ou m sispèk. Ou konprann? M pa konn si l ap sispèk paske nou wè m abiye, bagay sa yo. Fokis nan kamera a. Kamera a pa vle fokis non timoun. La li 6 è konbyen yo anmwey. Wè. 6 è 49. Ret branche nou. Sa se kote m ap takinen l timoun m ap. M pa vle mande l kote l ye dirèkteman, m ap plede ekri l, ekri l, di l men sa nèg la fè m. Dat sa l pa janm vini paske l te prèske, li te 8 è timoun nou ka wè la, 9 è 57, li potko vini, li te pran yon bon ti tan apre pou l te vin vini an. Se sa k fè m di w la. Nan lè prank la ap kòmanse a, m te ka pran pòz m ap pale nan telefòn. Ok. M ap raple nou, se jis yon prank, ok. Si tout fwa nou ta wè m yon ti jan pale awogan, m oblije pale konsa jis pou m ekri l konsa pou prank lan te ka byen pase, ok. Yo, m ap tann ou mesye. Kisa? M pa tande sa w di a non. E mwen k bezwen w ap vin kote m? Bondye mwen k ap boule bil ou pou m kite w an repo, m ap kite w an repo. M ap kenbe timoun yo pou ou annatandan w jwenn yon moun pou bay kenbe yo. Lè w fè de twa jou pou m di w kite m pa pale sa avè l, li kite fi a nan men l. Gason ayisyen sa nou pwòp sèlman. Alò mache ale tout peyi a pou m te kite kay ou sal. M te kite nou sal. Pou dishwasher a. Pou dishwasher sa. M di w m ap kite kay ou a ba ou a pou dishwasher. Ki dishwasher m te ba ou? M te ba ou la pou lè pou dishwasher w la oubyen pou lè w monte. Kote w vin mete l la? Ale w ale. Pou pwofite tou lave yo. Pou m pwofite tou lave yo. M pa ka nan relasyon toksik sa avè w ankò mwen menm. Bon kòman ou pa la moun ou moute sou moun jan w vle. M gen lajan m pa ka jwenn regle afè yo, moun nan va pase mizè, pase mizè bagay sa yo. M pa pase mizè a moun ankò. Non konsa. Moun pa pase mizè a moun ankò? Non. Ebyen moun ou wè k ap manyen kounye a yo. Se mizè yo pase. Pou moun ki te konn kòman pou yo pale avè w, pou moun ki te konn kòman pou yo adrese yo, pa pou moun k ap monte sou yo mal. Kòm se richès ou pral pran. M pa pral pran richès non, m pral travay, m bay tèt mwen sa m rive tou. Kòman m pral pran richès la? Kote w ap lage yo la m di w? M pral pran richès la menm. M pral travay, m bay tèt mwen sa m bezwen. Ou kwè. Anben, ou pa gen anyen pou fè, se si w vle. Kwè a son chwa l ye. Ou pa gen fòk non pou kwè. Ou pa gen fòk. Se pou sa m ap di la, yo pa konprann. M di, ou pa tande sa m di w lan? M di w m prale, m pral fè wout mwen. Ou pa tande? Ale. Lè ou pa ta ka janm tande, bon, pa t gen enpòtans pou ta tande. Lè moun ou te bay enpòtans pou ta tande, li di w l ap kite kay ou a pou ou. Non, m pa bezwen tande. Depi m fin di w sa m ap di w. M ap di w sa, an mwen kontan. Kisa? Men fatra? E lè l ap di m pou fatra? Ki e mwen ka mwen sa l ap di m la? Men men ti wòl la la, m ba ou la. Fè m sèv m ban m kenbe. M kite kò w. Bon mwen ba ou pa tande sa sa fè fatra m sanble. Mwen lè w di men sachè fatra. Anben, w ap fouye m nan sachè fatra kòmsi. E sa pou fè wi. Sa pou nou moun ap fè sakrifis pou nou met la pase mizè pou nou, nou pa gen respè pou nou. Frè men nòmal wi, pa pawòl moun fou pou moun ap pale. M pa t gen respè pou ou, ou pa t fè, ou pa t pran fanm avè m non. Si w pa t gen respè mwen. Kounye a w pa gen respè mwen, m tande w ap vin lage chay sou Amerika. Nou mèt pa konn kòman pou n sèvi a madanm nou, kounye a n ap vin di w e Amerika. Amerika kisa? Ou pa ka sèvi a moun nan byen. L ap mache pòs li. Non, non, Bondye ap pini m nan. Ou fè konnen w e mwen k ap goube bil anndan kay la. Ou ap di m sa ankò. Se pa w se sa ou di. O bil yo e ou wi k boule yo. Ban m lapè m. M ap ba w lapè w. Ou wè ta bouch ou di. Sa peye kou an prale. M di w konsa sa m t ap fè a, m pa di li pa enpòtan, men sa m t ap fè a enpòtan tou. Sa peye kou an. Chak jou vire tounen sou sèl pawòl, depi m di a, depi m di bagay, fè tèl bagay, ou vire pawòl la, ou di non, se si w gen se la pou regle, mwen tankou mwen, m pa gen wòl, m pa gen pou pa Se si se la ou regle a, èske se bagay pa m yo ye? E pa bagay pa m, bagay pa m yo ye. Pou san m mouye. Bagay pa m yo ye. Bagay pa m yo ye. Si se te bagay pa m yo te ye, e konsa w t ap kouri deja wi. Men zong mwen la, m'en depi kilè m fè zong m pi mal ke estavèk, vire tounen se la m vle sou fè manje ba nou manje. Men zong mwen. Men zong pa m wi. Nòmal pou w ap konpare pa w la a pa m, ou fin pale wi. Depi katrè konbyen m pran lari a, kilè m ap antre? Wi bon, m di w, e mwen k di w m pa ka pran lari a katrè a tou? Men 8 è 12. Mi mete nevè menm, wal bouske lavi pou pitit fou yo. Pou fanmi an, pou fanmi an. M ap kite yo ba ou. Le maten m ap vin veye yo la pou pran. Chache ou, chache de tanzantan pou chache yon moun pou kenbe yo pou ou. Bon, di m l ap prete m kòb la m fè afè m pou m ka al travay lòt semèn. M pral travay lòt semèn mwen menm. Kòm se sa w panse, m ap vin chita la la viv sou bon manje pou manje. Vire tounen. Ki lwa k pa w la? Lwa, menm lwa k pran w lan, Kemsley, menm lwa k pran w lan. M pa sot nan fanmi k gen lwa. M pa konn, ou konnen, ou konn wè m ap danse lwa mwen menm. Fanm gwo mòn ou ye. Fanm gwo mòn, sa fanm gwo mòn gen? Fanm ki gen tout kwen kay yo peristil, e boutèy nwa ki gen nan deyò. Tout kwen kay yo, m pa epi m pa ou janm wè yon boutèy nwa nan tèt kabann mwen? Ou janm wè m ap danse lwa, lwa e frekansite ou ye. Mwen m ap danse lwa. Lwa e nan tèt ou li ye. Ou konn kot m bay lwa non mwen menm. Tout sa w ap di yo e bagay. Kòman bagay lwa? M ap pale bagay serye kounya w di bagay lwa. Te tande w pa tande? Wè, bon m di w. Sa w ap di m nan? Sa k pran w? Kisa k pran m? M pa kapab ankò. Kot sa men sa k pran m? Sa k pran w? Ok, ak kisa w pa kapab? Avè w! Kot sa w pa konprann nan? Gade m pou di sa w di a. Gade m gade. Amye m ap gade w la. E pa nan janm je te ye la. M pa kapab ankò. Sa m fè w? Sa w fè m? Pa ban m tande ti gason. Avèk sa w fè m nan. M bouke m di w. Ou pa tande? M di w sa w fè m. Ou pa konn sa w fè? Sa w ap chire konsa? Sou! Ou tande sa, m di w m pa kapab ankò vin m ap pale bagay serye avè w. M pa tande repons ou bay yo, ni ou pa di anyen. M di w m pa gen pwoblèm, m ap kenbe timoun yo pou detan m kot Don di a chak maten m ap vin la pou m veye yo pou w lè w vini m al fè wout mwen. Kounye a m tande w ap, ou pa di pou w pa di se, kounye a e a sachè fatra, w ap di m men sachè fatra, men sesi, men sela, lave bòl, e sa w ap di m la anyen anyen sa w pa di. Sa se pa travay. Ou pran gade m nan. Bon, mwen, bon, kòman mwen ka di sa? Kòm kounye a moun ki fimen yo e tèt yo t bon. M pa fimen non frè m. Se sa m di w, moun ki fimen kounye a tèt yo bon. Kòmsi m pa ka di w kòmsi. Non, sa vle di sa m ap di w, e sa m di w yo pa gen enpòtans, se bagay fimen, se fimen pou m ta fimen pou m ta pale. Sa k fè m mal, sa m pa renmen, se sa w vle di? Kisa k fè w mal la? Ou pa tande kreyòl la? M ap pale avè w maten an kareman w ap pase m nan betiz, m di w yon bagay kounye a w ap vin rakonte m o m sesi m sela e mwen k ap boule bil kay w, m di w m ap ba w karo a pou bil yo a boule kounye a m tande w ap vin pale. Je suis papa moi. Kote w prale? M pa, ou pa tande kote m prale a? Don di ap ban m yon chanm, li gentan ban m kle a, l ap ban m yon chanm, lè m ap travay m ap kòmanse peye. Don di pa sitirè. Kòman l pa sitirè? Sa e sitirè l ye? S on sèvis m mande l wi, si l pa t kapab m t ap tcheke yon lòt kote m ale. Sa rele krazèt fwaye. Kòman krazèt fwaye a? Kòman krazèt fwaye a? Non pou l te lage m nan lari a la, si m pa gen kote m pou m pa gen kote m ale. Bon kote w ye? Kote m ye a, m pa alèz. Ou pa alèz. M pa kapab, ou tande, m ap toufe. Di lè w pa ka alèz, m di a w ap alèz. M ap alèz, m ap travay, m ap fè lajan antre nan pòch mwen, m ap granmoun tèt mwen. M ap alèz. Lè w gen lajan antre nan pòch ou. Wi, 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 m pa gen lajan, m pòv, menm 50 dola m pa ka voye bay manman m Ayiti. M pa gen lajan m pa konn sa w ap vin di m la. Sa bagay sa fè la? Pou m al, e bon m te wè m t ap tann, w ap di m konsa sa bagay sa ap fè la, m alèt mwen m al fè wout mwen, non jwèt m ap fè nan de blag m ap fè. Men katon nan men w bout sa pran katon nan men m al ak wout mwen. Kout misye. Lage malèt mwen tande. Eskize m non. M wè w vin bwote malèt mwen. Kote w wè la malèt mwen? Ban m pase! Pase kòb la wi. Lè m fini pou m al fè wout mwen pa men pa manyen malèt mwen. Al lave asyèt ou. M ap lave asyèt mwen men mwen je kò la pa manyen malèt mwen tande Kemsley. Ban m pase mwen pou m pa fè djèl avè w. Eskize m. Mwen fè djèl avè w? Ou pa gen dwa ou fè djèl. Mwen gen dwa. Mwen pa fè djèl avè w. Pa manyen malèt mwen tande. E fouye mwen fè djèl avè w. Pa manyen malèt mwen. Mwen granmoun mwen sa wa aprè. Mwen pa fè djèl. E se bay si l ap la pou wè si m pa ka konn. Malèt sa e pa w? An malèt mwen rele m chanmèt chanmètrès wi. Devan men banm mete l deyò. Oh ou di depi l la e pou w li, m ap mete l deyò a. Deyò lari a, lari a pa pou w non. Lari a e pa w? Pa m gen m pa ka fè sa m vle a m pa granmoun, 24 ans d'âge. Se pa laj ki fè m granmoun. Mwen m granmoun mwen menm. Depi w avè m ou pa granmoun non. Non men m pa avè w ankò tchou. Yo konnen m gade m nan je menm. Ou ap dòmi. M ap dòmi? Ou menm k ap dòmi oubyen mwen k ap dòmi? Yo konn m ap dòmi menm. Mwen sot travay. Mwen li moun radyo cheri. Cheri. Nan ki jounen te pase m te avè w? E bagay pou fanm ou mwen ki avè w m pa avè w. Pa manyen cheve m tchou. Cheve w pa aprè sa. Men cheve m. Men men pa manyen vye perik la. Ah ou sot sou mwen. Sot sou ou. Ou tande wi. Non lage m. Lage m non men. M ap pike w wi. Ak sa. Ak kisa? Ak sa k nan kay la? Lage m serye wi menn, m ou gen la, sa w gen la, w ap kisa? Ou ki mele bounda m. Ou nève, lè w fin nève w ap bwè dlo kalme w pitit. Ki mele aristokrat mwen. Kot misye, lage m menm ah. Lage m. Sa w fè? W ap tire kou sou mwen? Ah ah ah. Kote konbyen ane m gen? Bay bay m fè. Sa w ap fè? W ap tire kou sou mwen? Eskize m met sa anndan. Kòman pou mete l anndan? Yo k te mete l la? Lage m ale. M ap blese w wi, mwen dwe konn bout mwen. A lage m. M pwomèt pran yo. Pran yo. Lè w wè pyès mwen nan men m, bous mwen nan men m. Mete. Wi, sa w ap fè a, fin fè pou antre nan chanm. Pou m antre nan chanm? Al benyen non baz. M ap tann ou fin fè sa w fè a nan chanm. Al benyen zanmitray. Al benyen pitit. Ou gen lè cho. E pa sòm sa. Men. M byen bonjou. Ou menm! M dwe te kò sou mwen kounye a ou vin di m kiyès. Konbyen moun ki rantre la? Alò telefòn, an fò pale wè pitit ou yo konn dòmi. Yo pa ka pran non. Enben kenn se ou anvi ban mwen bale a, depi talè m wè sa w ap di. Bay bale a la non. Dèyè nan yon non balon e rive. Bay bale a yo a. Menm nan mwen t ap pran bale a tou. Nòmal. Wè tande sa w ap di. Espwa voye sou 911. Depi m vin Etazini a 911. Oh. Enben. Se pa tout moun ki pè 911 nan non. M pa tou pè l non, jiskaprezan m pa tou pè l. M tou bay bale a la. 2 jou prizon pa ka fè m pè. 2 jou prizon, pito e 2 jou prizon. Pito e 2 jou prizon yo t ap ba ou, depòtasyon pa ka fè w pè. E moun ki gen respè pou fanmi li, wi depòtasyon fè yo pè. Ou tonbe wi. Aprè 911 nan, se ou menm. E mwen menm sa k ap genyen? Ou ta pran nou, ou ta, e nay nay kisa? Nay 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 nay. Al salye pitit ou non. Ou pa wè yo a. Ou vin kole la, kole la nan, nan, nan. Mwen ou vin kole la nan igwaz mwen. Gèlè m te fèt avè w. Ou vin la pou men kote w kole, lè w kole. Met 2 pitit ou yo anndan wi. Pap la rive sou ankò fò m bat tchoul ou ale m ale frè. Fin lave radòt ou yo. A pou m pase m pou m al pran byè m bwè, eskize m. Bon m al pran byè m bwè. Wout la laj wi. Ou tande. Kraze l non, mèt kraze l wi. Kraze l. Wi m pral travay menm. M pral travay. M a ranplase la m ap ye. M a ranplase. Ala, fò m ba l ankò. Lè ou pral konnen, menm kote ou ye a epa m ap ye ti bè. Pou sa w ap bare m la? Ou pa byè w ap bwè? Esize, esize. M ap mouye w wi Kemsley. Fò m pase. Ban m pase. M ap voye dlo sou ou wi. M byen serye. Koule tèt ou a byè m nan tou wi. Sa fè m nève. Padon. Eskize. Kalme w non pou di eskize a. Eh oh, m pa kalme m toujou la. Men bon manje la tou. Non, pa manyen. Eh, arèt non, ret nan wòl ou. Woy, pa manyen m non, Kemsley. Pa manyen m. Eskize m pou m bò kay la. Padon wi. Ranje kò w m pase. Ban m byè m bwè non, gaspiye a. Eskize non men. Eskize. W ap ban m pase oubyen w ap ban m pase? Men m pa fè w gèlè tande. M pa montre m ap montre w. Rete kò sou mwen tande. Genlè kreyòl la pa konn eskize m non. Eskize. Ki jwèt m ta fè avè w la? Se sa k fè ou pran mari m ou ouvè l, ou vide byè a sou mwen. Eskize m ban m pase bòs. Sa w panse m ap fè yon jwèt? O kèl bèl jwèt hein. Eskize m non. Padon bòs. Ranje pye w ban m pase m. Pran l dousman. Men pa tonbe kou yo mete yo la menm kite pa tonbe bagay la la tou m pa bezwen wè tout kòb yo. Sa kraze la e sa? Kraze la e sa? Wi men m ap vini wi. Enhen. Oh, li gen, oh, mouche a vini kenbe m nan kòlèt kareman. Enben ok, dakò. An ou anba? Enben tann mwen. M ap desann a malèt la. Mwen tou di moun nan pase. Pa mouye mouda, mouye m a dlo a, pa fè sa. Ou mouye kamera wi, bòs. Oh, oh, ki bagay sa. Se pou m te kite w pale. Ou ta pral di la. Sou fyèl mwen l ap pase. Sou fyèl ou. E la pòt la, e si moun mwen poko akouche. Gen pwoblèm ak kay li, de konsa pou moun nan kite kay li ba li. Bon ka moun nan pou li ap ba li, li ba li. Ti moun m ap poste, e pa vre non bay bil la, m ap poste voice yo pou nou. E pou nou te ka nève l. E pou mouye m wi bòs. Oh, se mouye m ke menm nan. Gon lè, e kadav y ap vin m pa moun ki nève fasil. Ou fè m nève. Gon lè, fanm pa vin kote Se Team Veronica bòs. Team Veronica, oh matant ou te fè frekan avè w, e mwen k pa renmen benyen kareman wi. Ou plen moun k ap pran pou ou, ou pa fè w fache, pa fè w sesi. Yo konnen mwen renmen. Ou renmen benyen. Sa benyen pasyon. A te team nan vre, m ale ti rad yo sou mwen, m toufe depi m di ak m met rad sa yo la. Team Veronica. Nan building. Nan building. Sorry. Nan building e pou wè kite l mwen. Ay, 22 minit wi. Vlog la long. Ret branche timoun. Ah, sa w ap di moun yo abòne? Bon lè kadav vin n ap wè se tou. Di nou abòne, pataje, like. Dèyè sa se tann nan di tout sa yo. Malè timoun. Wi, ret branche.